Bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Jodi a mwen vin pale nou de yon dosye ki ekstrèmeman enpòtan. Yon dosye ke m konnen anpil Ayisyen ap tann, anpil Ayisyen renmen, anpil Ayisyen bezwen enfòmasyon pou ke yo rive reyalize gwosè bagay sa a. Gen anpil Ayisyen ki gen rèv pou yo kapab wè nan men yo yon jou y ap souke nan men yo yon paspò ki se yon paspò brezilyen. Paske yo konnen paspò sa a ofri yo anpil opòtinite, paspò sa yo ba yo anpil avantaj, paspò sa yo ka mennen yo byen lwen. Sitou konnen nou se yon pèp ki migratwa, nou pa gen dèyè pou n chita, nou tout kote. Donk, sa vin fè ke nou ta renmen genyen sa. Byen ke m konnen Pi bon kote Ayisyen toujou santi l fyè e santi l byen la, se lakay Tonton Sam. Depi Ayisyen poko rive, w ap wè ke tout sa l ap fè isit la, li rive pou l al lakay Tonton Sam. Tout tan li pa lakay Tonton Sam, li pa byen. Se vre ke lè w lakay Tonton Sam vre, gen anpil avantaj, gen anpil opòtinite. Men, gen sa pou w konprann tou, gen opòtinite w ap jwenn lakay Tonton Sam, ou te ka kreye opòtinite yo isit la. Donk, nou pa vin pale de bagay sa jodi a. Nou vin sitou pale w de opòtinite ki genyen, kòman ou ka rive genyen paspò brezilyen ke ou lontan reve a. Anvan ke mwen antre avèk ou nan koze sa, paske m mande w pou pran ti chèz ba w pou chita, mwen envite w kounye a la menm. Enskri nan kanal la, pataje videyo sa avèk tout zanmi w yo, pataje lòt videyo tou, tande yo, pataje yo avèk zanmi w yo, pou yo kapab ankouraje nou, fè plis moun enskri nan kanal la e ke ou menm tou, ou toujou gade videyo yo pou ke nou ankouraje pataje tout bòn enfòmasyon avèk ou. Paske kanal sa se yon kanal inivèsite li ye, ladan w ap jwenn anpil bòn enfòmasyon. Pa gen voye monte, se anpil bòn enfòmasyon, se lekòl ke n ap fè, se edikasyon ke n ap fè. E se sa k fè ke nou envite w ou menm rete konekte avèk nou. Dosye paspò brezilyen. Pou w gen yon paspò brezilyen, se yon bagay ki fasil. E kounye a li vin pi fasil pou w gen yon paspò brezilyen. Menm si pou w natiralize, gen plizyè tip de natiralizasyon. Gen natiralizasyon òdinè, gen ekstraòdinè. Donk n ap genyen vini nan yon lòt videyo pou n vini rakonte w yon ti kras de natiralizasyon sa yo an detay. Ki lè w ka jwi de yo, kòman w ka jwi de yo. Men jodi a jis m vin di w Kòman ou kapab fè genyen yon paspò brezilyen? Ki pyès enpòtan ke ou bezwen pou kapab genyen yon paspò brezilyen? Yon premye pyès ke ou bezwen pou gen yon paspò brezilyen, se yon sètifika ki emèt pa yon enstitisyon ki rele MEC, se enstitisyon, se Ministè Edikasyon Nasyonal Brezil. Se li menm polis federal di ke ou dwe genyen kòm prèv ke ou pale pòtigè. Se sètifika sa a ke etranje an jeneral dwe genyen pou pwouve ke yo pale pòtigè. Nenpòt etranje e pou nenpòt domèn yo pral vin ladann, nan domèn edikasyon, nan domèn pwofesyonèl, nan domèn biznis yo pral fè. Donk, si w bezwen evolye la a, ou bezwen pwouve ke ou genyen yon nivo nan pòtigè, se sètifika sa a yo egzije w. Pa nenpòt sètifika. Yè, m ka di plizyè ane avan, li te pi fasil pou moun te kab natiralize avèk nenpòt ki sètifika, ke w t al nan lekòl yo ba w, men kounye a gen plis estrikti ladan l. Se vre ke kesyon natiralizasyon an vin pi fasil, sepandan, la, bemòl sa la, bemòl sa. Donk, ou gen 5 pwen pou w rive fè, oubyen yon nòt 5 pou fè, de 0 a 5 lan, donk chak gen yon degre, epi ladan yo ka konsidere ki nivo ou. Poukisa? Si se rèv ke m gen pou m vin nan, pou m vin kapab vin etidye Brezil, sa m ap bezwen genyen, fò m ka tande lè pwofesè ap pale, fò m ka entèprete, men yo egzije m ke mwen dwe gen yon nivo nan lang lan pou ke m kapab antre nan inivèsite a, pou mwen kapab byen aprann, fò m tande. Sa se premyè obligasyon. Dezyèm obligasyon, yo mande w fò w gen yon kazye jidisyè ki soti nan peyi pa w la, ki montre ke ou pa t janm gen kontravansyon avèk Leta lakay ou. Ou bezwen 2 dokiman sa yo ki ekstrèmman enpòtan. Ou bezwen yo. Kounye a la, ou ka toujou di m, men, li difisil pou m gen yon sètifika, jan yo di l la, oubyen m p ap janm gen yon sètifika paske m p ap janm ka pale pòtigè. Se vre, paske si w pa al lekòl, si w pa ale lekòl, si w pa aprann pale pòtigè, se nòmal ou p ap janm pale. Epi, yo pa mande w pale pòtigè tankou brezilyen. Dayè, m ka di w sa, m ap di ti koze sa pou ou, gen anpil brezilyen ki pa pale pòtigè byen. Ou pa t konn sa? Gen anpil brezilyen ki pale pòtigè pi byen pase yo. M pa di sa fò, pou paske gen nan yo ka tande. Donk, si w al vin aprann, si ou al lekòl pou aprann, w ap pale pòtigè byen. Se vre, w ap di m, wi, se yon lang ki difisil. Trè byen, se yon lang ki difisil, men pa gen anyen ki fasil. E jeneralman, tout sa k fasil yo, anpil fwa yo fasil, yo pa bon. M pa fè referans ak lang. Men m vle ale nan kesyon nati a avè w menm. Gen bagay, depi w wè lè li pi fasil, li toujou konn genyen lòt pwoblèm dèyè do l. M pa pale de ka de lang avèk ou. Pou pa mete m nan woulo. Mwen vle di w tou senpleman ke si w bezwen pale pòtigè, ou kapab, men ou p ap ka pale pòtigè pandan w chita nan yon ti kwen. Se pou w aprann, se pou w tande, se pou w kominike, se pou ke ou echanje avèk lòt moun jiskaske w ka pale. W al lekòl, gen lekòl gratis pou ke ou aprann. Kounye a, kijan nou menm, mwen menm pèsonèlman, n ap ka ede w rive nan gen yon sètifika? Egzamen sa n ap pale w de li a ki pou ba w aksè a sètifika sa, li fèt sèlman 2 fwa pandan ane a. 2 fwa sèlman. E pou ane 2021 an, l ap fèt nan mwa oktòb. Enskripsyon yo ap kòmanse nan mwa out. Donk, ou gen yon chans kote m ap pale avèk ou an. Ou gen yon chans, depi w fin gade videyo sa. Depi w fin gade videyo sa, rantre an kontak avèk mwen, ou kapab patisipe nan egzamen sa k ap gen pou fèt nan mwa oktòb la. K ap vin ba w aksè pou gen sètifika sa, epi answit, rès bagay ki pral rete tankou kazye jidisyè ke w pral bezwen, lòt pyès yo p ap twò egzijan vrèman. Se pi gwo pyès ke w bezwen ladan l la. Premye bagay ou gen, si w gentan gen nivo nan pòtigè, nou pral travay avèk ou tout egzamen ki te fèt. Egzamen an fèt nan 3 nivo. Li fèt ekri, li oral, ou pale, epi li odyovizyèl. Sa vle di fò w gade videyo, ou entèprete, ou konprann tout sa yo, epi ou pase egzamen an. Se pa bagay k ap difisil, men pou pwouve efektivman ke w tande, pou pwouve efektivman ke w ka entèprete oubyen w konprann sa k t ap di yo, se konsa k fè, se konsa yo fè egzamen an. Sa k fè ke nou gen egzamen pou nou kapab travay avèk ou pandan yon peryòd de 3 mwa, sa vle di soti nan mwa jen, jiyè, out, e pou prepare w pou kapab al fè egzamen sa nan mwa oktòb. Bèl opòtinite, sa n panse? Bèl bagay. Donk, depi w fin gade videyo sa, ou bezwen plis enfòmasyon, rantre an kontak avèk mwen. M ap kite nan deskripsyon videyo sa, nimewo telefòn, email, ou kapab antre an kontak avèk mwen pou ke ou fè egzamen sa a. Paske nenpòt kote ou ye nan Brezil, ou kapab fè egzamen sa a. Epi, ane pwochèn, ou gen paspò nan men w pou w ap flote l pou w di, jodi a mwen ka di mwen gen yon paspò brezilyen. Oke? Oubyen ou natiralize brezilyen. Mwen envite w pataje enfòmasyon sa a avèk lòt zanmi w yo. Mwen envite w enskri nan kanal la pou w kapab genyen e tout lòt nouvèl videyo ke n ap vini. N ap retounen pou n vin pale w de yon lòt dosye, pou n pale w de dosye kòman kou pòtigè a, kòman w ap ka antre ladan l. N ap di w kou alfabetizasyon ke n ap gen pou n fè e pou moun ki de nivo 0 e ki ta renmen avanse nan pòtigè a, kòman n ap ede yo. N ap vini sou kanal la pou nou vin di w tout sa yo. Men pou jodi a, nou di w, ou gen opòtinite nan men w. Ou gen opòtinite nan men w. Ou kapab rive gen paspò la byen vit, paske tou senpleman ou chwazi konekte avèk nou, ou chwazi antre nan pwogram sa, e ke pou nou montre w chemen an pou kapab rive gen paspò w nan men w. Tchaw! A la pwochèn. Pa bliye non, like, pataje.